poko manje. Kounye a la, si papa m te la, m t ap byen manje wi. M sonje papa m. Kounye a si l te la, m te ka manje. Kounye a la, men m grangou, men midi m poko ka manje, mesye o. Sa fè m lapèn. Men papa m la, m al chèche jistis, m al fè ti dòmi. Antre. Sa byen, pitit gason. Wi. Kòman ou ye? Ti dòmi anndan. Bonswa. Mwen pa tout tan sa m fè isi a la epi m gen 3 mwa vini epi ou pa janm parèt menm. Ah non, m te sòti, ou konnen, m te, ou konnen, m te gon ti fache, ou konnen m te fè. Junior, nyo, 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 nyo. Junior, pitit gason m. Mwen vin kote w la paske mwen wè w ap pase anpil mizè, pitit gason m. Se pa mwen menm ki ta vle fè w pase mizè non, pitit gason m. Men anfen, papa w te pran move kondisyon, pitit gason m. Yon dil ki pral pase. Bon, m gen yon moun m alèz ansanm avè l. M poko rekonèt li non, men m poko janm wè misye menm. Nan jou la m pa janm wè li menm, fò m chache wè pou m konnen kijan. Paske m pa janm wè misye menm. Epi ou pa chache wè? Ou pa chache wè? M pral chache wè byen. Kilè n ap marye pou n fè timoun konsa? Bon, ou jis ap tann toujou. Kòm pitit rezen. Ou menm ou ki zen? Doz. Rete sanzave wi. Menm ke m te ka vini, m te ka avwe, m te ka padone l menm. Men l pap janm, demen si Dye vle l ap toujou fè sa l fè m nan. E avwe m pa fè yon bagay konsa pi lontan. Kote manje nou pran kay la m grangou. Ou grangou te kite lajan? Oh, bon mwen pa kite kòman pou manje. Ou konnen kòman la. On jou pou m ta konnen sa k ap pase la. Men pa janm kite w konnen sa m te konn ap fè m te ka pran manje pitit gason. Yon sèl bagay m ka di w, ou gentan wè tout sa w ap fè pou mwen. Se paske ou te renmen m wi, pitit gason ki fè mwen w ap loutcha pou mwen konsa, pou m wè si w te ka konnen kijan m fè pou ou. Ebyen, konnen se yon pitit m renmen anpil ou ye, Junior Niò Niò. Sa fè m mal anpil malgre m dèfen. Men, sèl bagay m ka di w, mwen gentan mouri kite anyen pou ou, sèl ti bagay m te mouri kite pou ou, w ap jwenn li anndan kay la. Yon boutèy. W ap wè boutèy la, yon boutèy mawon. Li fèt ansanm avèk fisèl. Boutèy sa si w byen pran tèt ou, tèt ou, tèt ou, tèt ou. Y ap leve w atè a, pitit gason. Konnen, m pa ka fè anyen pou ou ankò. Men kite. Woy! Leve pou m non. Oh, mesye. Ban m tout douvan m la. Se vye lanmou m fè. Mwen sa papa m nan. Papa! Papa! Pa! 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 Shit man! M ap gade dèyè kote l. M kwè m pa kwè se verite non. Mwen li di m al gade dèyè kay la papa. Talè. Manman. Fè yon wout. Ah, tande yon moun frape la kay mwen, se pa yo. Mwen pral fou. Yo vin nan tèt mwen. Bon, la sanble yo okipe, m ap rantre kay mwen. Bon, ou te di m te mache kò vi a vre? Wi. Bon, ay se manke nou anpil bagay la, m ta fè sa nou bezwen pou nou, wi. Manke papye. Ou sonje twòp. Bezwen papye blan. Yon bougi dlo. Men kilè n ap marye pou n fè timoun tou sa? Bon, nou jis ap tann toujou. Konbyen pitit ou bezwen? Ou menm pou ki zen? 12. M pa bezwen tout sa. Konbyen ou bezwen? Gode dlo. Yon bik. Ou wè papye a lè m al li wè l pa yon Konkou ou ba papa Tchèl. Yon bèl chante nan pale m. Gen pwoblèm nou pral tcheke. Se lakay la ki gen bon agaman nan? Alèz. Isit nou pa gen agaman isit. Kote manje nou pran kay la m grangou. Ou grangou, ou te kite lajan? Oh, bon mwen pa kite kòman pou manje. Ou konnen kòman la. On jou pou m ta konnen sa k ap pase la. Kòman? Ou te kite lajan kot manje? Non, mwen pa kite lajan, m konnen w ap fè. Sa vle di paske pitit ou a di m konsa pou m padone w la, ou gentan ap mande manje? Bon, m konnen w ap fè pwomès, m konnen. Ou te ban m lajan pwomès la? M te ba w, wi, bon, gade, gade, gade tout sa m fè pou ou. Gade. Moun ki rele m la, konnen lavi a se chache ou vin chache l, si w pa chache l. Bon, m gen kolonn mwen m pral tcheke la, li di m pa ka tcheke misye tèt sèl paske m gen yon nouvèl ki tonbe pou mwen la, li di m fè tout sa m konnen, men rezoud sa nenpòt jan men. Ban mwen yon ti asosi. Ban m pou tout menm, ban m pou tout. Alèz, alèz. M pral tcheke misye la, men m gentan mete yon koulè nan tèt mwen, paske sa m tande a la. Nan lavi a ou pap jwenn konnen sa. E la rive pou pa rive sèlman. Bon, ou pa pran sa w bezwen an. Lè bezwen bout machin kounyè la, w ap jwenn pap pap. Oh! Ou di nou prè pou sa wi? Wi, wi. Ooh, bon. Kiyès nan nou k ap siyen nan papye a? Bon, ou konnen mwen se pi di. M ap siyen pou li. Non. Ou grangou, ou te kite lajan? Oh, bon, mwen pa kite kòman pou manje. Ou konnen kòman la. On jou pou m ta konnen sa k ap pase la. Kòman? Ou te kite lajan kot manje? Non, mwen pa kite lajan, m konnen w ap fè. Sa vle di paske pitit ou a di m konsa pou m padone w la, ou gentan ap mande manje? Bon, m konnen w ap fè pwomès, m konnen. Ou te ban m lajan pwomès la? M te ba w, wi, bon, gade, gade, gade tout sa m fè pou ou, gade tout sa m fè pou ou. Sa e fanmi mwen, ou te voye lajan ban m pou m te fè pwomès. Ah, fanmi yo, yo bon ansanm avè w. Wi, fanmi an, ou sonje? Papa pitit mwen an, m pa t gen ansanm avè w la, papa pitit mwen an k mara. Siyen, siyen. Se li k bezwen, se pa bezwen pou granmoun nan pa frape w. M ap siyen yon papye devan lwa yo. Lè m jwenn yon pwen ti gason pinga m tande kriye. Devan lwa yo. M ap siyen yon papye devan lwa yo. Lè m jwenn yon pwen ti gason pinga m tande kriye. M tonbe goumen nan pòt la non. Amari Gang. Amari Gang. Bon, bonswa la belle. Silvouplè, m pa ka wè misye, silvouplè. Se kiyès moun ki t ap mande w li? Mèt di se. Devan dyab la, oh, mwen di yo pa vle, oh, devan dyab la, lè nou pran ti gason ki konn danse. Dino Rose, bay yon kout souflèt DJ. Video. Mèsi, granmoun. Ou pa fè yon jeton ti dlo anvan? Dlo a pou fè yon jeton anvan wi, granmoun. Tout lavi a monchè, m jete monchè. Paske si nou pa byen defann dyab la, an nou. Mèt Agwe, mèt Loulou, mèt anba la. Fè komès, paske si te yon gason, si te yon gason te sanwont ou te ye, ou pa te gen wont. Malgre m te ret ansanm avè w, ou pa te gen, m te ranmase w a de bwa, jodi a pa ta fè m santi wont devan fanmi m, fanmi m pa t vle m ret ansanm avè w non. Ebyen kounya w degaje w kounya w rive fanmi w. Oh oh. Yo pa janm di w bouk ansanm avè m. Enben yo pap janm bon pou mwen. E pa se pitit ou a ki fè w ap moute sou tèt mwen konsa. Paske di pa w ap moute sou tèt mwen. Ou konnen dabò w gon pitit avèk yon dam, ou konnen fò w toujou pase andedan kay la. Fò w toujou pase la. Enben, e kot sa w pote pou li? Mèt Goudich la, mèt Badè, mèt rad la. An nou mèt feray. Kraze brize. Mèt chabouba. M bezwen revanj lan kounye a. On minit la granmoun nan ba li la granmoun. M konnen bòs la ka ban nou. Bay chemen pou li pase. On minit yo ba li la granmoun, on minit. Se bon, sa va. Ah, mesi fè. Mesi fè. Sa nèg yo fè. Yon mesye oubyen yon ti gason? Ti gason. M di misye mèt fè l rantre pou mwen. Dakò. E, m ap antre. Kòman patnè pa m? Mezanmi, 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 mezanmi. Chante ton. Jete dlo, jete dlo pou grann ou. Woy manman, jete dlo pou grann ou. Jete dlo. Apre jete dlo nan bitasyon. La fami pa etranje. La fami pa etranje. Nou wè papye a wi? Wi bòs. Nou wè wi? Wi bòs. Hey, gade yon bidim bidim. Bon, m soti depa avan yè. Ou soti depa 3 mwa ou gen 3 mwa epa avan yè 3 mwa ye. Ti gason, m bay soti la wi. Ti bagay m te pote pou ou la, m pa konn si w ap pran, si manman w pa aksepte w konprann. M te pote yon mango pou ou, m konnen w grangou, m pote mango a pou ou pou w te ka manje. Men pa. Yon mango! Wi bòs. Wi. Wi bòs. Mande mande m. Wi bòs. Si moun mande w konbo cho, ou ba li nan pla men. Si li pa ka sipòte, l ajoute. Wi. Ba yo pwen pou y ale. Ba yo pwen, ba yo pwen. Ba yo pwen pou y ale. Se te timoun ki mande pen an, ba li nan pla men. Se te timoun ki mande pen an, ba li pou y ale. Aw. Chante mesye, chante, chante, chante pa di ak frè. Ba yo pwen pou y ale. Anpil tan wi. Bon w konnen mwen nèg anm lan. Mwen m pa janm wè w min min. Bon, pa vle di nèg anm lan mwen m poze tèt frèt, nèg ap gade, nèg ap swiv. Men kòman w ap fon ti chita men. Lè sou ban mwen chèz la se e m gen bagay pou nou pale la. Sa k tonbe yo m poko esplike w yo non men. Ah se. M poko konn anyen menm. Di mwen poze poze w la kò la. Ou poko rekonèt moun sa? M poko menm pale de sa menm zanmi pa. Eeyy kaka vre nan peyi a. Ou ka pa rekonèt li wi men. Mezanmi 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 mezanmi. Ba yo pwen, ba yo pwen, ba yo pwen pou l ale. Se te timoun ki mande pwen an ba li nan pla men. Se te granmoun ki mande pwen an ba yo. Dyab la pa la, kisa n ap ba yo? Dyab la pa la, kisa n ap ba yo? Dyab la pa la, sa n ap ba yo? Men jodi a, se jou règleman. Nan jou règleman, nan jou sa na wè li. Nan jou règleman, nou na wè Danbala. Nan jou règleman, nou na. An wè 3 mwa yon mango pa yon djèn gason. M egrèt anpil lè fanmi mwen tap pale m pou ou m pa te koute fanmi mwen m te frekan nan la. Nou jwenn mon amour kot mon amour nan. Lontan m te mon amour pou le moman kounya m pa mon amour ankò cheri. Ou bay pwoblèm. M baw pwoblèm. On mango. Ou pa wont. 3 mwa on mango. Se manje m pote pou ou. Manje. Men jodi a se jou règleman, dyab la pa la. Dyab la pa la. Kisa m ap rele? Dyab la pa la. Kisa m ap rele? Men jodi a se jou règleman. Wi nan jou règleman wè n ap wè Sen Jak Mayè. Nan jou règleman wè n ap wè manman Sentàn. Nan jou règleman wè n ap wè Sen Klalo. Men jodi. M pa t gentan gen tan pou m te di w bagay sa yo menm. Sa enpòtan, sa enpòtan, sa enpòtan. Nou ap panse la wi menn. Felisite w anpil wi. Konnen men, on nèg fè ti efò ansanm avèk vi a men. Alèz. Anndan nòmal anpil. Mwen ansanm avèk yon bèl moun la wi. Ebyen dim non menn, dim sak cho non menn. Bon zanmi pam nan fè min tcheko la. Wi nan jou règleman wi nan pe wè Mèsèl nan jou règleman wi pou nou wè Jezi nan jou règleman pou nou wè frè aprè Bondye nan syèl la se jou règleman nou. Wi nan jou règleman pou yo wè papa Pyè nan jou règleman wè y ap wè papa Dyèk nan jou règleman nou n ap wè dyab la aprè Bondye nan syèl la se jou règleman nou. Manje. Sa e feblès li pral ba li ou pa konn sa? Wi. Li pa konn bèl feblès. Lè w pa manje manje sèl ou manje mango se feblès li ba ou pa konn sa? Bon m anpil pwoblèm. M ba w anpil pwoblèm? Kounya ou pa kounya lontan lè w te lakay la ou pa te rasta kounya w rasta bon nan mete zanno ou nan dil nan lari a papa. Bon wè nan travay m soti. Nan travay ou mete zanno. Ou wè menm peye patwon an pa peye m. Menm peye patwon an pa peye w. Rad ou bagay. Ayo! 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 Bondye nan syèl la se jou règleman, nan jou règleman, nan jou sa y ap wè Miguel Pueblo. Papa para, kiyès m ap rele, papa para. Mwen depoze kòb la atè pou mwen pase. Gade, wè sa? Wi bòs. Rive ou rive. Wi bòs. Wè kabann ou kouche a? Wi bòs. Pa tèt kabann. Wi bòs. Ou wè dòmi ou dòmi? Wi bòs. Apre 3 jou w ap vin kote m, m ap di w sa w wè, tande. Wi bòs. Apre 3 jou, m pa ba w plis ke sa non. Wi bòs. Tande? Wi bòs. Apre 3 jou. Wi bòs. Si w pa vini 3 jou, dyab la ap manje. Wi bòs. Ok. Ok. Ay ay ay. Mesye sa yo si yo fè erè yo cho wi. Sa m pa konnen lè nou tou deyò, mesye jan gen konnen kolòn ak kolòn. Wè, se kon la m sot pale avè l, m sot ap bwè la anpil, m di men fè m vin tcheke w. M gen sede bagay lè mwen fè nou pale. M pa te tou wè lè m bout se asosi. Asosi lakay. Sa rete nòmal anpil. Bon ki moun ki prepare bagay sa menm? Monchè nan Walmart la la m achte l, m pa konnen kiyès ki prepare l. Bon, ann tonbe nan sijè pou n soti nan lòt sijè. Monchè m touche menm ou pa ou bon bon m di w byen vye jan m pale avè w jèn gason 3 mwa w pa manje w pa bwè fanm nou gen w pa bay manje w pa mete rad sou li Non, yon bagay mwen di w. Si m te gen fi, m pa t ap janm vin la. Di fanm nan mete w deyò m konn sa, fanm nan wè w p ap travay, ou pa gen lajan. Lè fanm nan te wè w te konn gen lajan nan men w, te wè w te fre nan lari, li konnen se te ou menm ki te konn ap abiye tèt ou, te konn mete lajan nan pòch ou. Lè li gade wè sa w te gen li fin manje, li wè w pa genyen, li mete w deyò. On moun mete w deyò, lè gade se sa li te ba w ki te mete w deyò. Ebyen wi, mwen wè w pa t gen anyen nan men w, li mete w deyò. E ou menm poukisa? E ou menm se ou menm ki konn abiye m, ki konn ban m tout bagay mwen. Kounye a w retounen pou mwen pa wè w ankò. Wi. Enben m pa gen pwoblèm ansanm avè w, m konn pitit ou a di m konsa padone w, m ap padone w. Men annapre m fin padone w, si w retounen fè menm bagay la ankò deyò m mete w dya, m p ap janm resevwa w ankò ditou ditou nan vi m. Non, mwen pa janm retounen deyò. Dabò ou konnen se yon gason avèk yon fi. Bon, pandan m ap vini an la, mwen wè aksyon ki fèt devan zye m. M wè piti a avèk yon gran paran, m pa konn sa misye ye, sa l pa ye ankò. Sa vle di, li soti, m pa konn ki kote y ale, m pa ka di w ki kote y ale. Yon mesye se ki kòmanse gen cheve blanch. Alèz. Genlè w konn, genlè ou ka konn misye wi. Misye pa twò gwo nèg. Monchè, sa vle di nou pral pale la fè m retire linèt la. Se pa yon bagay yo ye. Sa vle di la m wè misye a de kwa ansanm avè l, sa vle di m pa konnen ki kote yo y ale, ki kote tou. Ki sa yo konn fè. Yon fwaye l pa janm kraze. On lòt nèg, on lòt nèg, on lòt nèg Mwen pa t konn sa non. On lòt nèg te bon m ap toujou vini la. Mwen pa t konn sa non. M pa t vle gen lòt mari m pa t gen. Si m te vle gen lòt mari m ta gen obliga wi. Paske w te ban m lè pou m te gen lòt mari. Ou vòlè telefòn mwen pote ba lòt fanm. Lè vini ou pa konnen m voye chache yon timoun an Ayiti ou tande pa fanmi li a fò. E nan matant li te ye matant li ta fè l pase mizè m voye chache l. Matant li ap fè. Wal regle. Men jisman ke monchè bon san m di m konsa sak fè ke li te voye nou regle misyon an men poukisa li te voye nou regle misyon an. Nou non nou poko janm konnen poukisa. Senpleman nou parèt nou pral nou nal fè yon mò. E mò nou pral fè a. Jis se kòb nou tap defann. Alèz. Anben bon men pou sa dil la fèt. Se ke gen yon dil andedan kay la. Tande sa bòs la di. Fè nou rekipere dil sa apre 24 èdtan. Sa vle di nou menm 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 lan nou poko konnen kisa pou nou fè pou nou rekipere dil sa. Men tou, se mwen sa m te vle di w men lage video sa toujou. Sa m te vle di w. Bagay m te anvi di w la tou, bagay dil la nou poko sitèlman gen dosye pou sa deja. An nou pale sou sijè ti pitit la w te wè ansanm avèk gran paran. Paske moun nou di m nan, m ta anvi fò m konn ki moun. Si se moun nan m panse a, gran paran sa pa jwe non men. E depi nan fason misye, fò w gentan wè ki nèg li ye. Gran paran pa jwe, fò m chache konnen ki moun. E apre tou lè m vin konnen ki moun, e si m konnen Sa m panse a, se li menm i mennen fè, n ap tou fè l ansanm avè l menm. Ah ok, sa vle di gran paran an nèg mwen an, gran paran an, se ke se yon gran paran ke bon, ki trèzan sovaj, pase gen anpil moun nan zòn nan tou k ap pale m de Non m konnen de, m konnen misye men, m konnen de misye. Sa vle di, w ap wè misye bèl, gon ti bab, yon jan, sa vle di. Wi e nan manman, nan manman sèw li te ye wi sèw tap fèl pase mizè m voye chèchel ou depi jou tande timoun nan ap vini ou tou mete w deyò ou pa konn si timoun nan bwè si li manje ou pa konn kòman m regle ansanm avèl si m pa te soti nan bon milye kòman m tap ye. Amen. Ou konnen manman toujou sansib. Tèt li fèt yon jan. Li pa moun wouj. Li pa wouj misye nwa. Wi misye nwa. Chevel kòmanse blanch menm. Sa vle di se misye menm bon yo dim ki mennen piti a lakay gangan. M pa konn si te kay pwale non. Men depi jan m ap mete antann, m ap gade pou m wè kisa k aye pase, men m gentan wè. Non depi son bagay konsa ye men misye konprann li detwi lavi nou, n ap detwi anvan. Alèz. Bon, sa m te kapab di w ankò menm, ki dil menm ou panse nou ka Ay defann lakay piti a. Ou ka banm esperyans, ou pa konnen non. Ou pa ka di m ou konnen. Ay bòs la pa pale avè w. Paske ou pa gen tan, ou pa gen tan. E tou men li gon jan tou. Li gon jan. Ou konnen moman an toujou sansib pou timoun, ou konprann. An nou bay sa vag, an nou bay sa vag, ou konprann. On lòt fwa ankò pou m pa ta renmen swete pou sa te ka pase ankò. M ta swate sa pou pa retounen fè menm bagay la ankò. Nou pale twò fò menn paske m pa t vle madanm mwen konnen pou konnen. Madanm mwen poko konnen bagay sa yo menn. Alèz kòm tou mwen nan telefòn. Mwen nan telefòn tou pa fè li ka pa tande sa nou pral di a. Li ka pa rete sou sa. Dayè mwen se kout pik la fè ti sèlfi l. Alèz kò l. A wi cheri? Wi. A wi. Bebe. E. Mwen gentan pale avè w talè non mesye. Bon. Kòm. madanm ou di konsa l pa pral ansanm avè w, men m prale paske m pa gen anpil tan m gen pou m fè non. Se yon ti bagay trè senp m gen pou m fè. Ou wè jounen jodi a m padone w, jou ta fè sa ankò pa gen padone l ap tonbe. Enben, al fè ti manje a mwen, m grangou mwen dispoze vwazen. Enben oke, m pral pran pou l achte bagay pou m fè manje. M esplike w. Ou bon lari a la, menm manch m pa bezwen. Ou konprann sa k fè sa? Ou konnen sa nou te fè deja. Chèf nan mouda nou men yo pa konnen kiyès nan nou menm e yo pa konnen nou menm. Sa vle di nou mache vay ke vay. Men pandan mache vay ke vay la, m toujou mete ratik nan tèt mwen, gen nenpòt sa k fè erè a, n ap retounen sou li nenpòt lè. Ok. Kiyès sa? Se papa m bezwen wi. Papa, travay pi rèd wi. Mwen ki di mwen pral tcheke men. Mwen ki zòn? A ka piti a ankò? Alèz, a ka piti a di la ye menm. Nèg sa pa t nan rans non men. Se pou sa k fè bòs la voye nou tcheke pou nou tiye papa. Men nou tiye papa, nou fè move erè. Nou pa fè pale kote dil la ye. Nou pa fè pale kote dil la ye. Se erè sa nou fè. Men tou se pa, fò nou konnen se pa nou menm. Alèz, se pa nou menm ki fè sa te fèt. A vle di bòs la pa t Nou pa t jis pale nou pou ki bagay. Wi. Avan sa gen youn ap ba tout sèvis. Anben la yo bon. Alèz, el di voye nou tiye yon moun men timoun nan konsa. E se sa bòs la rele m li di m afè a. Li di m konsa. Ale. Bon. Bon. Sa vle di lè pa t pale nou pou kisa k fè nou tiye nou tiye misye. Sa vle di bon pou le moman la nou vin konnen pou kisa fè n fè tout sa nou konnen pou nou rekipe izil la. E piti a nèg lan m te konnen piti a konnen la se li men dife li ye. N ap chache konnen. Si w wè papa l ki papa l nou pran an, misye se yon timoun li ye devan nou. Alèz. A vle di la m pa t vini pou m te rete men a vle di m vini a vle di fè m pase wè w e m byen kontan men m felisite w anpil men paske w fè anpil bèl efò menm nan lakay ou manifik. Mwen sa nòmal anpil. Epi tou men nou konnen ou pa te rele m lè w ap vini pou te di m sa a, menm si yon fason m ta fè yon ti bagay ki te pou ou men. Pa enkyete nèg mwen an, pa enkyete w. W ap prepare yon lòt jou ankò men. Alèz. Vwala, mwen mwen m pral bwè la, epi ti bro mwen pral bwè yon ti kòl la. Anba la. Bay pase deyò a tou. Alèz, poze poze m. M ap enjoy mwen, epi gen lòt fwa ankò, n ap pale, epi n ap pull up, tande men. Ok. La belle. Dakò. Yon lòt fwa ankò wi. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm cheri. M pral ale la epi se m pa konnen. Sa vle di toujou mete w sou kou nan fè a. Sa vle di nenpòt jan li ye menn, fò nou rezoud bagay la nenpòt jan. Konn kòman sa ye. Yon fwa li ye, n ap ale. Bagay sa fè m, bagay sa fè m tris wi menn. Bagay piti a menn. Pa gen pwoblèm menn. Se pa nou t ap pale non. Nou jis t ap, nou jis t ap fè yon ti blag. Alèz. De kisa nou t ap pale la? Mwen jis zanmi misye ye, m t ap ba yon ti blag byen lontan ou pa wè m ankò. Nou sot tris. Nou sot zo tris. Non, selon blag la li ka di m nan bagay sa pa non. Chèche. Premye fwa w chache. Mwen se.